Hello hello guys, sa kap fèt sa kap fèt. Mwen pase di nou, jou kap 15 avril la a 10 zè nan maten, Ben Prodz ap reyalize yon bèl casting pou yon feyton ki titre Quel que soit le prix, je t'aime. Ou menm ki renmen sinema, map envite w vin patisipe ansanm avèk nou. Pri casting nan se 1500 goud. Ou ka enskri pa MonCash. Pou plis enfòmasyon, kontakte nou nan nimewo +509 37 68 04 13. Pa bliye, casting nan ap fèt nan Ekòl Nasyonal Sans Souci de Milo. Pri a se 1500 goud, ti pay monnen, ti pay monnen. So, n ap tann nou tout nèt, debake an foul, an foul, an foul vin pase casting nan. Baw! Malè a ou menm ki pa la. M ale. Epi w wè li gon bèl ti bouda wi. Oh! Oh! Apa w frape m? Sa w fè la? Apa w frape bouda m? Ou pa konn sa w fè a? Apa w met men nan kòlèt mwen? Tonnè boule m m ap achte derespektan sa w fè a. Bon pa achte. Tonnè kraze m ke m mande Bondye l vini kounya. M se premye moun ki sove m ap achte l nan men w. Pou bouch ou ap di sa. Ou gen poko konn moun. E wè w wè m la w pa konnen m. Kòmsi e kalòt m wè w ban m la a? Ou ban m plizyè kalòt ou ban m plizyè kalòt kote m kanpe a? Ok mwen menm m kwè nan sa m fè w men moutre m sa w nan sa w kwè a. Ok pa gen pwoblèm mèsi. Mèsi pou kalòt ou ban mwen an. Mèsi ou mèt ale m pa bezwen w ankò non ou mèt ale wi. Ou wè salopri sa banm di w yon bagay. Salopri twalèt se la m pral wè kiyès ou ye vre. Fè fanm nan tounen kounya vin jwenn mwen e pa disparèt m di w pou m disparèt non. Talè w fè m disparèt. Men ni, men ni, avè w m pale menm, men wi ou menm sa. Degaje, fè l tounen kounya. Si w pa fè l tounen kounya, m ap mete w atè m twalèt sou ou. M kanpe la, m p ap fè anpil tan non. Apa w te kanpe la toujou? Sa l ye la? Sa l ye la? M pa, sa w genyen? Ah relax, bon talè w tap achte m, kounya la m vini. M tap achte w ak kisa? Kote m te jwenn kòb m tap achte w la? Vini. Koute w kaka. Silvouplè fi. Ou cute wi men. Silvouplè mwen menm, m pa gen figi, m pa gen figi pou m pran kalòt. Non, kiyès se te mwen menm ki te ba w kalòt la? Kiyès, kiyès, kot kiyès ou vin la? Kot Stardens, se pa konsa w te di m ou rele? Ou vin fè kisa? M renmen w wi, an nou renmen nou, m renmen w wi. Hey! Ah bon bon ok kounya m e kounya m nan batay tande ti cheri. Oh, Maxi. Sa gen la frè m? Poze wi. Monchè Bivè, egzakteman se ou m tcheke la brother. Se ou m tcheke la menn paske gen yon seri de bagay k ap pase brother m, yon seri de bagay k ap pase ki tèlman ap boulvèse lespri m frè m. M oblije tcheke w menn paske m konnen se sèl ou menm ki ka ban m yon ide pou m konnen kisa pou m fè. Paske yo, lespri m vrèman toumante menn. M pa konnen si w disponib menn, èske w gen tan? Paske m pa kwè w ap sòti jodi a menn. Yo, m pa gen tan, yon ledi m al tcheke la. Ah monchè Bivè. Yo, m pa gen tan. Yo, menm de mo w pa ka ban mwen menn. Yo, ou pa fèt pou konsa non menn. Ou wè m tcheke w lakay ou menn, kounye a menm, menm, menm yon ti tan ou pa ka ban m menn. Bagay yo yon ti jan dwòl pou mwen la wi mesye. Menm Bivè refize m nan moman an la wi. Gad alèy non menn. Wotè yo pa la son grenn lay menn. Shit man! M potko janm nan batay. Kounya m nan batay. Sa w gen la? Oh! Non, e pa avè w m ye. Kè l ki kontan konsa wi. Non, ou pa bezwen enkyete w, sa va. M gentan jwenn repons m t ap chache a. E kounya m nan batay, tande ti cheri. Pa enkyete w. Tout bagay ok. Ou pa renmen m ankò? Non, m pa renmen w ankò. M gentan gen, m gen mennaj prefere m. Wi, m gen mennaj mwen wi kounya la. E kounya m. Ou pap deplase la pou pa ban m prèv la. E pa mwen k ap ba ou l non, pa sa k ap ban mwen l. Prèv kisa? M pa rekonèt ou mwen. Oh cheri. Premye fwa m wè w wi. Premye fwa? Wi, premye fwa m wè w. M pa konnen w deja non mwen. Talè, ou genlè gon pwoblèm. Kiyès ki gen pwoblèm? Ou k gen pwoblèm. Pou w wè m kanpe sou wout mwen, m kanpe pou kò m, ou vin di m te pale avè w. Mwen ki te pale avè w kilè? Ki jou? Oh. E pa Stardens? Manyen men w, manyen tèt ou pou wè si se pa fou ou fou oubyen si se pa fòl ou fòl. Sa k pase w la? Poukisa w ap meprize m konsa? Men kisa w genyen? M pa konprann sa w genyen menm. E renmen m di w m renmen w wi, m tounen m vin reponn ou. Mwen menm m di w m pa renmen w, ou vin reponn mwen, m t ap koze avè w, ou vin reponn mwen an. Apa moun pa mal pou antrave, mwen ki t ap koze avè w. Oh. Cheri, e wont w ap fè m wont, m pa renmen sa non, non la resi moun ap pase la. Ki mele moun ap pase? M pa rekonèt ou mwen. Bon m te ka pale pi fò pou moun tande, pou yo ka wè se ou k ap mande m renmen, ou bezwen kouche m. Kounya kou m ba w kouche m lè w ansent mwen ou pral di m pitit pa pou ou. Kounya Oh. Kisa? Ki bagay w ap pale konsa? Ebyen jan w ap fè a la e pa kouche w bezwen kouche m? Mwen bay sa w ap di m lan mwen m pa konnen. Ou di m renmen w mwen m di w m pa renmen w. Kounya w ap fòse m renmen. Bwa talè a la ou di m ou renmen m kounya m vin reponn ou kounya w ap di konsa w pa renmen m. M pa bezwen repons kounya pase m gen bagay mwen m pral regle la kounya. Dosye m pou m regle la. Cheri antouka w pap deplase la san w pa ban m prèv la, san w pa di mwen. Eh ban m di w, tann mwen la m pral dèyè yon bagay. M pral jere yon biznis. E mwen, w ap kite m kanpe la pou kò m? Wi ou mèt tann mwen la wi. Bon m di w tann mwen la, ou mèt tann mwen la bebe. M ap vini tande cheri. Gade yon radòt mesye, ki tenten sa? Eps! Vin pale w silvouplè. Bonswa. Oh bonswa. Kòman w ye? Hum. Pa di m boude a ban m yon lòt kalòt ankò non. Non non! Kòman sa? Non. Jan w rele m nan la nou pa t gon abitid epi m wè w rele m la m pa kwè non papa. Oh bliye koze kalòt la. Oh papa. Sa w gen la? Oh ou pa wè ou pa sa w fè. Hum. Bliye koze kalòt la m di w. E sa w vle fè la? Kisa w gen la? Oh non papa. Oh e pa moun pa mal. Tann ou djab tou? Oh. Kòman m djab la? Oh rete papa. Kisa w te panse si m t ap ba w yon kraze? Kraze? Bon lè m t oh yon plan sa ye m pa kwè. Plan? Kòman plan an? M pa kwè vre. Se pa plan, bliye koze kalòt la m di w. Oh pa di w sou ban m kraze vre non. Oh. Manman! Fon ti vire, fon ti vire. Shit! Arèt di w sou ban m kraze vre wi Lady. Mouda vin pi gwo wi tranble mwen m agrandi. Wi sa w panse? Kèt, w ap ban m kraze a, kibò w ap ban m? Hein? M ap klase w randevou sa w wè. Fon ti kole sou mwen, m anvi, ah ah, fon ti kole, fon ti kole. Shit. Shit man! Yow konsa w te dous la menm epi w te banm yon kalòt m panse nèg ki tap di w vye bagay bagay menm. Ah bon m di w bliye koze kalòt la. Men an pasan poukisa w te fè m mechanste sa? Oh ou te pèdi dwa w. Ou pat panse si m tap enpòtan pou ou jodi a hein? Waw kèt m pa sispann anvi peze la non tout lide m se peze w pi dur wi menn pou m jwenn ma kèt yo menn fon ti kole sou mwen. Ankò, fon ti kole sou ankò. Ou asire vi m baby, ale please please. Waw. Ti granmoun fin fè m renmen l wi, kounya la li vire do l ale kite m epi aprè l di konsa li pa t mande m renmen, gèlè nan rèv mwen ye. Antouka m ap rete la, m ap dòmi, m ap chita, m ap kanpe, m ap retounen dòmi, m ap retounen chita ankò pou jis mwen rive. di w fè bra m rèd wi men. Vrèman? Ya. Sa w panse n ap wè pita? A n ap wè pita, m fè w goute e Jovenel la men. Jovenel? Oh wi pa etone baby. Konsa m rele mi cheri men, tèt li kale men. Ou konprann sa m di w la? E tout lide m men. Tchè, Lady so smart m ye wi men. Kòman sa? Kilè w panse w ka bon sou mwen? Kòman m panse m ka bon sou ou an? Non, pale m ap pale, fon ti kole ankò. Hein? Wi, kilè w panse w ka bon sou mwen menm? Epi sispann ban m tap tande. M ap di w sa, m ap di w sa. Nèg lari a m ye, m konprann sa w fin jere a. Kisa m fin jere? Tout lide m menn s on plan menn, s on plan. Plan? Bon m sou bliye koze kalòt la, m bliye bagay konsa wi. Baby kite m pale, ou konn sa m t ap jere la? M sispèk s on plan menn. Plan? Mwen di w non cheri se pa on plan. Wi baby, m sispèk s on plan, devwa m di w menn. Se pa on plan mwen di w sa deja. M pa kwè memwa m ap fè m defo. Kòman sa? W ap fè m souri, m santi m byen lè m bò kote w menn. Vrèman? Yeah. Ebyen sa w panse, n ap rankontre pita? M panse sa. N ap ki bò men ou pa di m ki kote. Nan otèl ki pi wo a la. An dakò ok. Dakò. Ebyen pase bòn joune. Dakò. Bye bye. Men lè ap mache apa l pa janm vini. Ou kwè misye ta banm vodou? Oh oh Nèg la chifonnen make tout tab sa oh. M oblije fè sanblan devan l. Men, pita m pral tire tout sa oh li fè m nan. Depi nan kòmansman premye tap la, m pa t ba l, m te ba l yon kalòt, li pa t ase. Franchman, tout tap sa yo nèg sa ban m la, oh, se pa posib. Fò m tire tout tap sa yo menm. Shit man, manzè genlè pran m pou yon grapyay man. Bon lari m fè yon smart m ye man, manzè sou banm kou man. Ok m ap vin nan randevou an de bèl bebe. W ap jwenn mwen, ou gen pou fè tè pwa tè mayi Leti. Shit man! Epa nèg yo pa nan baz. Pou jan m bezwen Maxi la. Ou wè si m te jwenn misye la m tap 100 kanpe. Misye bat bouda l twòp. Zanmi misye, m di yo kidnape misye. Nèg la kanpe anfas mwen li di non. Kèt. Jodi a fò m fè ti mò sa kanmenm. Kot chiwawa sa ap vini la? A m bezwen misye menm. M tou avanse paske m pa menm anvi chita kote nèg sa. Oh! Ala baz la pa gon grenn nèg menm mesye. Jan m bezwen Maxi la hein. Maxi chouchou! Avanse non. Ah. Santi m pa ka rete la ankò. Misye kraze kò l anpil wi menn. Avè m w ap pale la frè. Yo ou poze pou mwen tande papa. Wè m vin la menm wè m pa wè w. Menm wè m pa wè w frè. Epi w ap vin plen anba dan la. Deja ou se yon nèg m pa menm renmen wè deja. Yo m di w poze pou mwen frè. Ou tande m pa la m pale avè w la. E w ap konprann pou fè. Èske w tande m site non w la? Bon w ap pale anba dan. Gad yon tenten mesye. Yo Poze pou mwen. Yo kisa menm? Li tap bon si w te silans. Oh. On ti konsèy m pote pou ou. Nan kindergarten m ye pou m silans lan. Epi ou wè ou s on nèg m dwe tchye. Paske m wè chak fwa m dòmi se ou m ap reve. Dòmi se ou m ap reve. Men yèswa m wè w ou fucking pete nan figi m gad sa w fè ak bouton. Chakra vin deyò. E pa sèl pete m te pete non frè. Se kaka m te kaka nan vizaj ou menm. Paske vizaj ou sanble ansanm avèk yon bèl pil kaka. On pil kaka ki mal tonbe. Yow! M pa okipe w. Ou wè dènye fwa w louvri bouch ou la. M pa okipe w menm. Ou de sistèm ou konn joure. Ay bèt sa yo toujou. Papa, ti nèg. Ah! Apa misye fè kòkonm nan tèt an. Yo, sa ap fè la keke nèg? Ou wè si w pa poze w frè, m ap fout gaye kakò la. Keke nèg, sa w ap fè la menm? M pa zanmi w ankò menn. E wè te gen zam menm. Silans! Silans frè! M pa prete l ankò. Kote w prale? M prale monchè. Epa w ap tranble. Bon jan w bat bouda w, men misye ap tranble. Wè w ap mete bouda w chita la. Toutan Maxi pa vini la w pa ka deplase. Lè w konn ap di w gen zam. Yow silans frè! Sa k pase? Anyen. Èske w ba m bwè la? M ka bwè nèg. Ankyèt ou! Oh, misye zanmi w kounye a menm. Gad yon soumoun men. Yon nèg m deja ap chèche m fout li move tap je move sonnen men misye m vin afè m la men nou vin kage nou vin fwe kòk nou ladann men shit. Poze mwen tande frè. Maxi bese tou Maxi. Maxi bese. Kòman bese tou mwen ou menm? Maxi. Sa vle di menn? Li tap bon wi si w te fon ti silans. Yo, avè m wap pale la oubyen ak. Depoze bouda w la. Depoze bouda m la. Yo, wè m vin la, m pa vini pou ou menm. M vin tcheke alye. Ki bullshit wap rakonte m la nèg? M vin tcheke alye m. Yon zanmi w? Gad yon tenten. Se sa map pale depi talè a. Ti misye m vin tcheke. Maxi konprann jan w pale. Pa pale ak konsa. Tande? Yo Mike. M bezwen, m bezwen, m bezwen ijan la menn. E m pap ka pale ansanm avè w devan sousou pannan sa menn. Pa pale ak m devan bòs la. Se wè sa wap pale. Kòman bòs la? Wap pale. Mike, pa di nou trèt menn. Kòman w fè ap trete yon valpa bòs konsa menn? Maxi pa pale konsa Maxi. Yo. Kòman w pa pale konsa menn? Wè banm di w, si w pa konn moun, map fout fè w konn moun. Ou wè m renmen m, map fout fè w konn moun. Map fout fè w aprann konnen kòman pou pale a moun. Yo. Mesye poze. Poze mesye. Mwen ap chèche yon bagay ki twòp pou ou menn. Poze mesye. Mike, ou menm poze. Wè misye vin doke tèt mwen menn. Misye sou moun menn. Yo. Misye gen zam ki bo frè m. De dwèt li. De dwèt li menn. Maxi misye fò. Mike, wap pran nan ti presyon misye menn. Wap pran nan ti presyon misye kò li ka gen zam sa frè m. Yo desann, desann, desann bòs Si w pa konn moun map fè w konn moun frè. Desann bòs do sou mwen. Ou wè li tap bon si w te depoze latcha w sou chèz la. M pa vin la pou ou wè. M pa vin la ni pou diskisyon ni pou anyen. Sof ke m konnen m gen plan A, m gen plan B. Map tann lòt plan yo. Sa tap fè menm? Shit! Oh. Sa misye gen la? Pa konn sa gen. Bòs la. Konsa nèg yo vini yo fou la. Ou kwè se stress menn. Trete nèg la fou non brother. Epi ou menm? M wè w gentan louvri logann ou, w al di misye m gen zam sou mwen. Sa k te ba w dwa sa? Bon gen m pou e bòs la. Menm si m gen l, m te dwe di l m gen zam? Ou wè pwochèn fwa, m ap fann bouda w anba katouch. E mwen menm ki di sa. Ok bòs la. Chérie. Hello hello guys, sa kap fèt sa kap fèt Mwen pase di nou, jou kap 15 avril la a 10 zè nan maten, Ben Prodz ap reyalize yon bèl casting pou yon feyton ki titre Quel que soit le prix, je t'aime. Ou menm ki renmen sinema, map envite w vin patisipe ansanm avèk nou. Pri casting nan se 1500 goud. Ou ka enskri pa moncash. Pou plis enfòmasyon, kontakte nou nan nimewo plus 509 37 68 04 13. Pa bliye, casting nan ap fèt nan Ekòl Nasyonal Sans Souci de Milo. Pri a se 1500 goud, ti pay monnen, ti pay monnen! So, n ap tann nou tout nèt debake an foul, an foul, an foul vin pase casting nan. Baw! Malè a ou menm ki pa la. M ale.